bonswa chak abòne nou yo. Jodi a nou vin avèk yon bèl videyo pou ou, pou nou pale w de 3 bagay ke w ta dwe konnen de WhatsApp. Premye bagay se kòman pou w kapab jere espas nan telefòn ou pa rapò videyo e foto moun ap voye ba ou nan WhatsApp. Egzanp, gwoup WhatsApp yo, souvan yo voye anpil videyo, anpil foto, pou konnen kòman pou w kapab evite pou yo plen memwa telefòn ou. Dezyèm bagay se kòman pou w kapab li estati yon moun san ke l pa konnen. Twazyèm bagay se kòman pou w kapab itilize entènèt lè w ap itilize WhatsApp san ke WhatsApp pa ba w okenn pwoblèm. W ap fè sa otomatikman, w ap antre nan WhatsApp. Ou prale nan 3 ti pwen yo la. W ap prale nan paramèt. Ou prale nan diskisyon. Lè w rive nan diskisyon, w ap wè pa m nan te gentan dekoche. Ou menm w ap dekoche l. N ap montre, n ap fè demonstrasyon pou kapab wè. La, li pa t dekoche. Pou w kapab evite achiv sa yo ale nan telefòn ou, w ap dekwoche jan ke w remake nou sot fè a la. Ok, dezyèm pati a, se kòman pou w kapab li estati yon moun san ke l pa konnen. W ap prale nan 3 ti pwen ankò. Ou prale nan paramèt, ou prale nan konfidansyalite, epi w ap dekwoche pati sa. W ap wè nou menm li te gentan dekwoche, n ap kwoche, epi pou nou dekwoche l, pou nou fè demonstrasyon an pou ou, w ap prale nan confirmation de lecture, w ap klike la, li dekwoche. Si ou menm ou potko te dekwoche pa w la, menm si ou gade estati yon moun, li p ap ka wè. Twazyèm pati a, se kòman itilize done. Sa nou, lè n pale de done entènèt, moman w ap itilize WhatsApp san ke WhatsApp pa deranje w. W ap ale nan 3 ti pwen, ou prale nan paramèt, e ou prale nan itilizasyon done estokaj. Ou klike la, epi w ap prale nan utiliser moins de données pour les appels. E l p ap itilize sèlman pou apèl, lè w ap pale nan telefòn, pa yon apèl WhatsApp, w ap itilize mwens entènèt. E lè w ap telechaje yon videyo tou, w ap itilize mwens entènèt ni yon foto. W ap dekwoche la. Imedyatman ou fin fè 3 pati sa yo, WhatsApp ou ap an bòn sante. E dezyèm pati a, se si ke ou gen yon moun ke ou ta renmen lè w gade estati l, pou l pa wè. Se te bèl videyo sa nou te pote pou ou. Si w te renmen l, like li, pataje l. Si w potko te abòne, abòne avèk nou pou pa rate okenn tutorial ke nou gen pou nou pote pou ou. Mèsi a chacun de vous.